Natacha, mwen gen yon ti kesyon pou ou, trè fasil. M ap poze w twa kesyon. Si w reponn de, ou tou pase nan egzamen an. Wi pwofesè, wi pwofesè. Ay, m ap tann kesyon sa pwofesè. An men m deja pase paske m ap reponn toule twa pwofesè. Natacha, kiyès ki dekouvri Ayiti? Pwofesè, ti kesyon fasil sa? Sa twò fasil. Ou mèt poze m yon lòt pwofesè. Sa twò fasil, m p ap reponn sa. Natacha, reponn kesyon an Natacha. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Bon, m ap reponn li pwofesè, m ap reponn li. Ayiti dekouvri pa Jovenel Moïse! Natacha, Natacha, poukisa se Jovenel Moïse ki dekouvri Ayiti si l pa zansèt? Pwofesè, sa fasil pwofesè.